moun vle kòmanse, se avèk yon bagay ki negatif. Kòman sa afekte w moralman? Bagay serye. Se pa kòmsi jis. Bagay serye? Yeah, non. Pa mete yon vizaj kote ke tout bagay va byen. Mwen di nou konnen se yon real mwen ye. Yeah, pale l byen. Jan bagay la ye, m ap mete l nan bagay. Monchè, e m ka di w ke m aprann pou kòmantè yo pa afekte m twòp, paske mwen rive nan yon stad kote ke m konn tèt mwen, ann di kote ke mwen fyè de tèt mwen, e se pa kounye a non, depi, ann di depi anvan menm m te fè paj Facebook la, paske fò m klè avèk tout moun aswè a. Sa w wè ki nan lari a, fanm alagita dis, fanm alagita mal gason, fanm alagita nan fanm, fanm alagita ki sesi, m pa konn lè m te pran manman yo, m pa konn si m te pran kouzin yo, m pa konnen, fanm al, nan, fò m mete nan bagay ou, fanm alagita ki sesi. Mentenan, ann klè sou sa, mesye. Se pa yon bagay ki kòmanse sou Facebook, men se yon bagay ki kòmanse depi m fèt, menn. M se yon jèn fi ki fèt Landini nan yon bagay ki ekstraòdinè. Kote ke doktè a, m fin sot nan vant manman m, sa se dikton manman m. M fin soti nan vant manman m, epi doktè a di, Madame, vous avez un bébé garçon. Ou konnen franse Ayiti, bagay franse Ayiti, tilititi. Manman m di, enben oke, paske se yon gason li menm tou l t ap tann. E se yon sijè ki ase sansib e ki mande yon ti tan tou pou nou fè yon ti kras peze sou li tou, Landini. Epi lè yo tounen avè m Landini, yo fin benyen m, se yon bebe fi yo pote bay kòmè a. Enben, kòmè a di, e Bondye ki bay pitit, sa ou ban m mwen pran. E dè la, dè lò, ann di ke li gen yon fi nan men l ki, ann di sanble oubyen ki vrèman maskilen ke nòmal. Paske tout fanm toujou feminen, gade kòman w trè feminen, gade m. Ce qui veut dire que, ann di depi la, enben kritik yo te toujou menm bagay. Madanm veye pitit ou a paske se sa l ye. Madanm dis, madanm, sa vle di ke m leve m jwenn mwen nan setting sa. Men manman m fè yon bagay ki bon pou mwen paske manman m pa t janm diskrimine m. E manman m tou te toujou kòmsi sa m vle fè a e li l kite m fè. Rad mwen vle mete a se li l kite m mete. Jeans mwen vle mete a dayè e kounye a m ka gen yon ti feminen tou piti lakay mwen w ap wè m ap mete yon ti bagay kole sou mwen. Lontan se te tòg bagay pantalon m rive jis la m bouk sentiwon an wi. Sentiwon an rive la sou jenou m konsa. Mentnan se yon bagay ekstraòdinè m ap jwe boul m ap bagay sa vle di bagay bagay kòmsi m ta kapab di w anraje. Se yon setting konsa m leve ladan l. Mentnan lè moun sou Facebook ap sal kò yo Landini. Oh, se konsa w di bagay la. Non, lè y ap sal kò yo, mwen kite yo sal kò yo. Paske yo pa konn pakou m. Yo pa konn kote m soti. Men èske sa pa janm fè w kriye menm yon fwa? Non, yo pa pral fè m kriye ankò. Li ka fè m kriye. Ankò. Non, li ka fè m kriye lè m potko konprann mwen. Paske Landini, lè m ap leve tou Dini. Paske, ban m di w, tout moun ki la pase nan peryòd la. E petèt yo gen dwa pa menm rann kont. Ou pase nan yon peryòd ki rele idantifikasyon seksyèl oubyen idantite seksyèl. E ou pase nan yon peryòd ki se oryantasyon seksyèl. Tout moun nèt gon jan w idantifye w. Bon gen moun nan ki di w gen fi an w ap pase sou li di w li menm Bondye tande l li pa fanm se yon gason li ye. Pandansetan ou menm ou wè se yon fanm li ye. Mentnan tout moun pase de la. Mentnan peryòd pa m sa yo te di pou mwen menm. M confuse tou m ap di kèt sa k ap pase la. Kòmsi menm mwen menm tou m ap eseye konprann tèt mwen. M pa konn si w wè sa m vle di w lan wi. Donk peryòd sa yo te trè difisil. Lè kounye a la manman m ankò fè yon bèl kou. E wi je l'aime. M renmen madanm nan man. E sa k fè kòmsi m prèt pou m kite tout bagay. Dè ke manman m pa ladann m ap kite w man. M ap jis annik kite l. Whatever sa m ap fè a depi manman m pa ban m approval li. Yo, m lage cha. Paske dam sa a se yon dam ekstraòdinè e se li k ba w fanm alagita sa w gen la. Manman m toujou fè yon travay psikolojik espirityèl pou mwen menm, paske l toujou priye. M konn leve 2 zè di maten m jwenn manman m bò kabann ap priye pou Bondye ede m mwen menm lè m pral vin genyen pou m fè de seri de chwa nan lavi m. Manman m toujou raple m, ou mèt wè w ap voye la mesye w la, ou pa gason non, fanm ou ye. Ou tande sa m di w lan? Epi, kòmsi, sa toujou katch nan lespri m. M mèt ap fè nenpòt bagay la, l kite m fè l. Li kite m moute pye kokoye a. Men lè m desann, li di m, Hum! Mesye, ou moute pye kokoye a tankou yon gason, men pa bliye non, fanm ou ye wi. Donk, li depoze sa nan lespri m, nan kràn mwen, ki vin fè ke lè mwen menm m ap idantifye m, m menm jan avèk tout fanm. Men, m aksepte diferans mwen, m aksepte ke m s on fi tou ki on jan dwòl, e m aksepte ke m s on fi ki, ann di, k ap toujou ka toujou atire de vibe negatif. E se yonn nan bagay m te di mennaj mwen, m di si w pa prè pou yo rele w chichi mòn, pa vin sou mwen non. Pase yo pral ba w non kanmenm. Mentnan se yon bagay ke m genyen pou m fè avèk pitit mwen tou. Pase lè m fè 10 pitit mwen yo, fò m ka di timoun mwen yo, monchè, manman nou son jan, manman nou son jan bagay yo, ou konprann li son blòdè wi. Men nou menm nou pwouve l pa blòdè wi la. Pase blòdè pa konn fè pitit. Alèz! Ou konprann sa m vle di w? Donk se konsa. So pandan m ap gade w la, fò m di w byen, e ti vès ki sou ou an. Li prèske pete. Non, m gen youn m pa wè lontan. So, menm jan, menm koulè, menm fòm, menm stil. Kounye a sa vin fè m ap panse èske se pa pa m nan sa. Baz, pa bon manti, li ka pa w la. Paske m sispèk. Paske m ap gade l te gon ti bagay, yon kote m wè l, menm bagay la. Menm bagay. Li ka pa w la wi baz. Byeneme li ka pa w la wi, sèvant sa yo konn fè rad soti lakay moun epi rantre nan klozèt yo. Tout sa se je vivre. Wi. Ok, nou vle antre nan kèlke lòt kesyon ke piblik la gentan poze w. Men avan tou, gon bagay ke tout moun toujou ap pale. E fò m di w byen, paske mwen, zòrèy mwen tout. Oh yeah, m ap koute. Ou son sèvant de Letènèl ki renmen zen tou wi. Se pa zen an non, ou konnen pawòl yo vin jwe. Ou renmen news. News. Alèz. News, that's it. Alèz. M pa wè, Tcholo ale. Tcholo la? El Cholito. L ale? My, Tcholo pa ka ale monchè. Pou Tcholo ale, nan kisa m pran la, hein? Men fò m di w, gen pawòl ki di. M renmen a Tcholo. Ban m di w sa ou pral di tou. Alèz. Yo di si m poze w kesyon sa, w ap reponn wi. Nan sans w ap reponn wi an, w ap fè l an blag kote tout moun pral kwè ke w ap bay blag. M pa janm jwe a lanmou baz. Men èske, pale m de relasyon sa, amitye sa. Monchè Landini, nou gon pwojè la pou nou fè yon mizik ansanm. E m ta renmen moun yo jis tann mizik lan pou yo konprann relationship oubyen whatever sa k genyen ant mwen menm avèk Tcholo a. Se mizik lan, m panse ke nou panse sou li, epi m di, monchè, baz ann fè yon mizik non. Paske m pa konprann anyen, ann jis lage yon mizik. E tèm ke nou vle debat, se tèm ki antre nou an. Mentnan, e si kòm m konnen tèt, kè moun yo gen dwa cho, etc. Mwen fò m di w sa, m gon karyè nan gen zanmi gason. Mwen menm tout zanmi m e blòdè m yo ye. E tout zanmi m, kòmsi se toujou. Nou gen sa k dèyè kamera tou. Ah, ale sa fè pa m. Ale li menm. Lè m wè l gon fiyanse pitit. Enhen, ou fache. Pa fè sa monchè. Se mwen menm wi, m di fi an vin koze avè m pou ale. Fi an depoze CV l, m di cheri ou gen bagay nan men w, ale ou mèt ale. Se konsa l fonksyone. Sa vle di ou aksepte. Men pou Tcholo, èske se menm ka? Pou Tcholo, e fò n di w ke nou gen El Cholito. Ou poko vrèman fin konfime si w ap kite Tcholo ale? El Cholito, non, El Cholito, m pa ka bay El Cholito konsa. M poko wè fi a. So kòman yon moun ap fè jwenn Tcholo? Ooh Jezi, m poko wè l. M poko wè l. Paske s on moun ki tèlman gon bon kè, Landini. S on moun ki tèlman ekstraòdinè nan fason pa l, m pa ka lage l konsa. Dènye kesyon nan dosye Tcholo a. Tcholo jodi an ki poste sou paj li, li fè foto bank account li, paske tout, pandan tout semèn nan li t ap poste de bagay ki yon ti jan ka montre w fristrasyon lakay li. E maten an, si m pa twonpe m, li poste bank account li ki negatif 258 dola. Epi li te tou vle fè yon mesaj pase, paske le pli souvan nou toujou vle moutre yon bagay, bèl bagay, nou ap byen pase, tout bagay anfòm pou nou, souri sou vizaj nou. Epi, se bank, si bank account nou te ka pale, li t ap di nan ki struggle ke nou ye. Kisa w panse de mouvman sa? Èske w panse se yon bon bagay ke l fè oubyen pa? Yeah. Alò, sa w pa konprann, se ke ou menm ou wè fristrasyon ladan l, li menm li wè kòmsi pozitivite nan sa l fè a. E mwen menm m pa gen dout sou sa, li pa fè l pou fristrasyon. Sa m konn sa. Li pa fè l kòmsi pou.